Yo, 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 ou konn kote n ye la, nou sou Tapi Verite. Se li t bay plis verite. Go follow, ok? Afriken t di sa. Boop. Chame se yon anvoutman, men tout anvoutman pa chame. Ah bon? Men sa sa vle di. E si yon moun chame w, ou pa ka konnen w chame. Ou menm ki anba anpriz la, ou pa ka konnen. Ou pa ka konnen. Ou menm ki anvoute a, ou pa ka konnen. Se jan nou konnen sa Ayiti, se frè w la, se sè w la, se tonton w lan k ap pral wè il y a quelque chose qui change. Otomatikman, otomatikman yo vin ap konprann fenomèn sa. Gen chanjman, yo pral chèche konnen sa k pase. E se si gen moun ki ale pli lwen, yo di ke menm si yo di w, ou p ap rive kwè. Sa se cham, la nou sou anpriz. Men pou mare gason an menm, fi a bezwen yon sèl grenn bagay. Yon grenn fwa sèlman, ou te kouche avèk la nan kamera, nèg la nan kabann, ou fè bagay avèl, pou pase sèvyèt la nan douvan sèlman. Sèlman sa. Fasilman konsa? Fasil.